Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou, mwen salye nou. Kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa ankò, nou pote enfòmasyon pou ou. Nou konnen sa k ap domine nan aktyalite a nan peyi Dayiti, se ensekirite a toujou ap vale teren nan peyi Dayiti, kote bandi avèk zam nou konnen ki ap frape trè fò nan lakou peyi Dayiti. Donk sa vle di moun toujou ap kidnape nan lakou peyi Dayiti. Lanmò 100 jou te frape trè fò nan moman sa yo, kote nou konnen gen 17 moun ki deja anba men e Lanmò 100 jou ki nan plenn Kwadèboukè a, kote li bay non, ki bay tèt li non ki rele l Bawon Plenn nan, li di li se kiyè bwa li pa pè vapè. Donk nou konnen Lanmò 100 jou ap frape trè fò, ebyen se konsa otorite ameriken yo, yo ap pran de gwo dispozisyon pou yo wè kòman yo kapab rive libere otaj sa yo ki nan men Lanmò 100 jou nan Kwadèboukè. E leta ayisyen jiskaprezan li pa janm fè anyen pou kapab pote sekou bay moun sa yo kote yo di dcpj ap negosye avèk nèg yo, ebyen se konsa Ariel Henry li sòti nan silans li, li di li pa negosye avèk bandi nan lakou peyi Dayiti. Li di Ariel Henry fè konnen bandi se swa yo ale nan simityè oubyen yo tonbe nan prizon. Donk sa vle di se solisyon bandi yo menm yo pa dakò ni peye bandi, ni bay bandi lajan, ni negosye avèk bandi, ebyen se konsa nou konnen dcpj toujou ap kapab negosye avèk Lanmò 100 jou pou kapab libere otaj sa yo ki anba men Lanmò 100 jou ki nan Kwadèboukè. Gen 2 sitwayen ki se 2 komedyen oubyen 2 atis yo te kidnape, ebyen mesye sa yo ap pale pou y ap esplike kòman sitiyasyon an si difisil, l ap mande tout ayisyen pou yo kapab pran anpil prekosyon pou yo pa ta kapab rive nan kondisyon sa yo, paske se yon kondisyon ki si difisil, paske kote yo mete yo a se pa kondisyon kote moun te kapab viv, paske yo ap espire movèz odè, ou dimwens tou yo mal manje, yo mal dòmi, mayengwen, e mouch, e tou se tou sa elatriye. Donk sa vle di se kote vrèman pou yo ta gade bèt, donk se konsa se kote sa yo yo oblije mete yo, donk y ap mal viv. Donk yo mande kèlkeswa moun si yo ta pran w pou pa fè erè, paske mesye yo, yo trè awogan oubyen tou nan fason si yon moun lè yo pran w ke w ap gade yo nan zye, enben yo tou prè pou yo kapab ba w nenpòt kalòt oubyen nenpòt kout kò fizi oubyen nenpòt kout kò zam ki nan men yo a. Donk yo mande kèlkeswa moun, si yo ta kenbe w fòk ou oblije fè anpil pridans pou mesye yo pa maltrete nou. Sitiyasyon an li si difisil nan peyi Dayiti kote premye minis lan li sòti nan silans li aprè tout tan ke l fè l pa janm pale, donk tout sa k ap pase peyi ap kraze, 3 jou grèv ki te nan anndan peyi a kont pwoblèm gaz premye minis lan pa janm di anyen aprè 3 mwa ke li genyen sou pouvwa a, se 7 novanm nan k pral vin la pral fè 4 mwa depi ansyen prezidan Jovenel Moïse te pèdi lavi l nan lakou peyi Dayiti jiskaprezan poko janm gen okenn jistis ki fèt e jiskaprezan nou konnen bagay la rèd mare kote yo kase biwo Garry Orélien kote yo kase e ofis Garry Orélien, donk sa vle di kote jiskaprezan poko gen yon rapò ki bay èske yo pote anpil dokiman sansib ale e nan dokiman ki t ap pouswiv sou e sa ki te pase nan dram 7 jiyè a jiskaprezan poko gen yon bon deklarasyon ki bay egal èske yo pèdi dokiman oubyen tou èske yo pote dokiman ale men yo jwenn plizyè pòt nan ofis Garry Orélien ki te defonse. Sitiyasyon an chak jou anplis nou konnen kote otaj ameriken sa yo ki nan men bandi yo, Lèzetazini di y ap chita pale pou yo kapab jwenn kòman yo kapab pote sekou bay otorite polis ayisyen yo nan domèn gaz, men yo pa di èske y ap fè yon delegasyon pou yo kapab voye yon twoup militè ann Ayiti pou kapab vin libere otaj sa yo ki nan men nèg 400 mawozo ki nan Kwadèboukè a. Donk sa vle di otaj sa yo nou konnen se 16 ameriken avèk yon kanadyen plis yon ayisyen ki te chofè ki t ap kondwi machin nan, jiskaprezan nou pa konnen kisa y ap fè èske y ap pote moun sa yo sekou, ameriken ap fè delijans pou kapab libere moun sa yo jiskaprezan nou pa konnen. Moïse Jean Charles sòti nan silans li nan moman sa li pa frape trè fò, li fè anpil gwo deklarasyon sou estrateji k ap fèt pou yo kapab e lave li oubyen woule l nan farin, donk sa vle di pou l pa ta rive kòmsi. fè tout sa l ta gen pou fè nan lane 2022 a, petèt si swa si pou l ta vin kandida. Donk sa vle di gen anpil estrateji k ap fèt e Moïse Jean Charles di li te nan yon vizit nan peyi Meksik kote l gen yon paspò diplomat nan men l menm jan André Michel li menm li gen yon paspò diplomat kote li vwayaje nan peyi Lèzetazini al chita avèk anpil dyaspora pou kapab konvenk yo pou yo kapab vin fè sa k rele sa yo bezwen fè anndan peyi a oswa yon gouvènman tranzisyon nan anndan peyi a. Donk sa vle di se yon sitiyasyon ki si kawo anndan peyi Dayiti. Ensekirite a toujou ap vale teren nan plizyè zòn nan kapital la, zak kidnapin nan pa janm bat ba, enben se konsa yo toujou ap kidnape moun nan plizyè e nan plizyè kote nan metwopolitèn Pòtoprens lan, lari Pòtoprens sal kankou pentidan, jiskaprezan salte se li menm ki ki otorite nan peyi a, pa janm gen anyen ki fèt. Enben Jenèf an fanmi e alye ki se Babekyou Jimmy Cherizier ki an tèt li, anpil gwo deklarasyon ki te fèt kote aprè Ariel Henry te mete yon nòt de près deyò pou kapab arete Babekyou nenpòt kote yo jwenn li. Babekyou fè anpil gwo deklarasyon l ap mande fòk Ariel Henry bay talon l nan tèt pouvwa paske li menm li konnen Ariel Henry pa kapab rete dirije lakou peyi Dayiti. Nou konnen Palè Nasyonal ki genyen 3 mwa pral genyen 4 mwa nan jou pita yo ki 7 novanm k ap vin la kote li pa genyen prezidan se Ariel Henry ki prezidan avèk tout yon ki premye minis k ap gouvène lakou Palè Nasyonal donk sa vle di ki ap fè fè e defè. Enben se konsa anpil sektè nan peyi a Yo mande fòk Ariel Henry kapab bay talon l kankou lè nou pran Joseph Lambert pale nan jou sot pase la, l sòti nan silans li, li mande fòk fòk Ariel Henry kapab kite peyi a paske Ariel Henry de tout fason fòk Ariel Henry kapab ale kite peyi a paske kite pale kite pouvwa a donk sa vle di se pa anyen ke l ap regle. Pwoblèm peyi Dayiti a se yon pwoblèm ki pa genyen solisyon kote yon peyi ki ap soufri anpil ki gen anpil pwoblèm. Depòtasyon pa janm sispann kontinye fèt nan lakou peyi Dayiti, kote yo toujou, Etazini toujou ap depòte anpil imigran k ap soti nan peyi Lèzetazini jiskaprezan. Nan peyi Sendomeng nou konnen depòtasyon toujou ap fèt chak jou, dominiken yo ap kouri nan lari kou chen fou ap chèche ayisyen e pa bann pa pakèt k ap repatriye yo nan lakou peyi Dayiti, donk sa vle di gen anpil ladan moun sa yo, donk yo pa konnen ki sen pou yo rele paske se yon sitiyasyon ki si difisil nan peyi Dayiti. Bagay la li si difisil paske nou konnen Ayiti se yon peyi ki ap soufri anpil, ki gen yon kriz politik ki pa janm kapab rezoud Akoz jan de bagay sa yo fè peyi a vin kale anpil bandi paske tout jèn gason nan moman sa yo pa pratike lòt bagay se fè bandi nan lakou peyi Dayiti donk sa vle di tout nèg ame nan tout zòn gen yon gwoup nèg avèk zam ki avèk zam nan men kap teworize popilasyon an kote yo friske yo fristre popilasyon an pa kapab vake de okipasyon yo se yon sitiyasyon ki si kawo nan peyi Dayiti. Gen yon legliz nan Dèlma 29 kote yon pastè ki te kidnape li te jwenn liberasyon l anba men ota yo aprè konbyen e konbyen santèn de milyon dola ke yo mete deyò pou yo kapab libere pastè sa. Ebyen gen yon lòt pastè ki fè yon gwo deklarasyon l mande tout fidèl li yo pou yo kapab pote za pou yo pote zam yo, zam sa se manchèt ke l ye tout moun pou yo kapab vini lan legliz la avèk manchèt paske E legliz sa il resanm se yon legliz ki nan zòn nan zòn gran plèn nan oubyen tou nan zòn sibè nan zòn sa yo ke legliz sa chita kòl kote legliz sa mande pou tout moun gen manchèt yo pa bliye manchèt yo paske menm jan Jezi te di se priye veye enben nan moman sa eben ayisyen yo ki anndan legliz yo oblije ap priye yap veye. Nou konnen e nou konnen e lè Jezi te nan pakou li kote li te gen 12 disip ki te ansanm avèk li kote Pyè te rale Pyè te rale epe l enben Pyè te gen yon epe pou te pwoteje l Pyè te rale epe l li te koupe zòrèy Makis enben se Jezi te di Pyè pinga li fè sa se mete epe a nan fouwo Enben, se konsa, Jezi te pran zòrèy la, li te kole l. Enben, se konnen nou konnen David se te yon nonm ki te gen yon konba ke l t ap mennen, kote David te konn tiye anpil moun avèk fistibal, e kote tou David te goumen avèk Golyat. Enben, te gen anpil moun sa yo, yo te genyen zam yo, yo pa t genyen zam sa yo nou te genyen an, men yo menm yo te toujou genyen gwo zam blanch oubyen tou fistibal yo pou yo kapab pwoteje tèt yo. Jounen jodi a nou wè travay bandi ap fè anndan peyi a, enben pastè sa li mande fidèl yo pote manchèt yo bò goch yo pou yo kapab aji kèlkeswa fason ke l ye. Donk sa vle di an gwo se tout mesaj sa yo nou te genyen sou chanèl sa pou ou ansanm avèk ou. Donk n ap di w pwoteje tèt ou menm ki an Ayiti paske teren an glise, paske zak kidnapin nan oubyen ensekirite a toujou ap vale teren an depi aprè 7 jiyè e ki te pase prezidan Jovenel mouri jiskaprezan bagay la toujou rete nan briganday nan peyi a paske Moïse Jean Charles fè anpil gwo deklarasyon tou sou fason peyi a pral gouvène a. Donk se tout enfòmasyon sa yo nou mete deyò pou ou, n ap mande w al sipòte nou sou YouTube avèk sou Facebook pou kapab jwenn enfòmasyon ke nou mete deyò yo e sou TikTok tou w ap jwenn enfòmasyon yo san okenn pwoblèm. Mèsi anpil tout moun ki tap ki pral gade videyo sa, pataje l avèk fanmi nan gwoup nan tout gwoup nou yo pou nou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Tchaw tchaw.